Ki bagay ki kapab fè yon fi panse avè w 24 sou 24? Prete lajan nan men l pa remèt li. Ki konpliman w pi renmen lè moun fè w? Ou toujou razè w menm. Kisa ou posede, si w ta pèdi l, se kòmsi lavi w p ap itil anyen? Bon, m pa posede anyen. Ki manti w plis renmen bay fi? Ah cheri m gon kòb map touche men e pa jodi a. Ki bagay ou tap fè foli pou li, lè w vin posede l ou wè l pa itil ou on mèd? Diplòm filo m. Èske w s on moun ki renmen esplike moun afè w? M tèlman pa renmen esplike moun afè m, menm mennaj mwen pa okouran si m kite l. Èske sa rive w konn damou 2 moun an menm tan? Bon, m konn damou 4. Daprè ou menm, medam ki selibatè yo, ak kiyès yo plimen? Ak mari moun ki an koup yo. Èske sa rive w ou konn damou 2 moun an menm tan? Bon alò, dèfwa m konn rete m sou fè lanmou, konsa tou m pa sou fè lanmou, menm si m ta jwenn love. Ki fason ki pi rapid pou bliye yon ex? Jwenn yon nèg ki bay plis kòb ke li. Kijan w kapab di yon moun ou renmen l san w pa itilize mo renmen an? Depi m wè w bwa m rèd. Kijan w kapab di yon moun ou renmen l san w pa itilize mo renmen an? M anvi kraze w. Si yo pral tiye w, yo ba w chans pou rele yon moun. Depi sou premye son an sipoze pran apèl la. Sinon w ap mouri. Kiyès ou t ap rele? Mwen pa gen moun pou mwen rele, mwen pa gen kote pou m repoze, lanmò a domine m woy woy. Ki bagay si mennaj ou a ta fè w ou p ap janm padone l? Vini anvan m san l pa restat. Ki pi gwo sakrifis lanmou fè w fè deja? Rale plim nan nen m pou m kriye. 100 000 dola pou chante yon mizik san w pa rate yon pati ladan l. Ki mizik ou t ap chante? Men krèm, men krèm mayi a wi, men krèm, men krèm, men krèm mayi a wi, krèm mayi, 3 dola.